Sa se kaporal Lapli. Jis nou pral fè ti odyo sa, w konprann, jis pou moun k ap tande kri moun Kafou Fèy. E m ap salye tout moun tou. M ap di tout moun bonjou, sa depan de lè n ap tande videyo a tou, odyo a tou, m ap di nou bonswa. Jounen jodi a, e pa m pa t ap pale, men m oblije fè yon ti pale pou moun, ni k ap pale sou rezo sosyo, ni moun ki pa konn anyen nan anyen sa k ap pase Kafou Fèy la. Wè la Kafou Fèy, nou konnen gon gwoup, nou pa konnen n ap goumen a polisye Kafou Fèy, nou konnen n ap goumen a yon gwoup bandi. Nèg yo mete yon baz nan Kafou Fèy, yo di yo se polisye, men yo pa polisye vre. Se nèg ki nan Kafou Fèy k ap fè travay bòs yo. Si nèg yo te nan Kafou Fèy, yo t ap goumen, se pou popilasyon an te la, m panse jounen jodi a t ap gentan gon solisyon. M panse si Kafou Fèy se polisye ki ladan l, m panse gen DDO, gen chèf de lapolis la, gen Ariel Henry, m panse te ka gon solisyon. Men èske kòmsi jounen jodi a chèf de lapolis la pa egziste, èske DDO, w konprann, èske Ariel Henry pa egziste nan peyi a? Si tout fwa, jounen jodi a, gon pakèt nèg ki chwazi fè bòs yo plezi pou yo mete yon popilasyon tèt anba, e popilasyon an pa wè lanje, yo di w se polisye nan zòn nan ki fè yo pran, yo pa vin boule yo, pa vin rache yo. Men jounen jodi a, mwen menm ki avoka nou lan Kafou Fèy, tout sa polisye sa yo fè, yo di yo se polisye, tout sa nèg sa yo fè, mwen menm yo pa polisye pou mwen. Paske polisye pa aji konsa. Si yon komisarya nan mitan yon popilasyon, se pa yon komisarya ki endepandan, se yon komisarya nan mitan yon popilasyon, pou nèg yo ap reyaji, e nèg yo di yo p ap fè lapè a, yo p ap fè lapè a bandi, nèg yo di goumen jiskobou l ye. M pa kwè kòmsi se yon peyi ki gen leta ki òganize pou nèg la chwazi jounen jodi a se dyaspora avèk detwa patwon ki pou fè nèg la kanpe pou l di l p ap fè lapè pou l mete yon popilasyon an danje. Jounen jodi a nèg yo mete yon estrateji, yo jis ap chache nou kont pou bal ka toujou ap tire, pou biznis yo ka toujou mache. Fòk Gran Ravin toujou reprezante lon bagay. Jounen jodi a nèg yo kreye sa vle di ke pou m ka toujou parèt lèd. Paske tout estrateji nou mete se politik nèg yo, se politik nèg yo ap jwe pou yo fè nou, pou yo fè m parèt lèd. E m mete tout estrateji tou, m pa janm okipe yo. M jous ap goumen, w konprann, a yon nivo kòmsi pou pa twò tèlman deranje pèp Kafou Fèy. Jounen jodi a, jodi a, mwen menm, mwen pa gen okenn pwoblèm ak pèp Kafou Fèy. Se polisye ki di yo se polisye nan Kafou Fèy, se moun k ap viv nan Kafou Fèy ki chwazi pa wè lan je je yo pete, yon ti gwoup polisye ki pa menm chwazi ret lan Kafou Fèy, ki vin fè de twa kout bal, apre sa al lakay yo lage zam nan men ti jèn, epi tou yo menm y ap ranmase mas lajan, menm ti jèn sa yo k ap kenbe zam, madanm yo pa ka manje, pitit yo pa ka manje, yo lan soufri, e tou menm nèg sa yo ankò, yo met pawòl nan bouch popilasyon an, fè yo fè manifestasyon, di yo p ap fè lapè a bandi, di yo p ap sesi, yo p ap se lòt bò. Mwen menm, tout sa nèg Kafou Fèy chwazi fè m, m jis te touye je m sou sa. Nèg yo moute, de ti jèn moute anlè al gade boule, nèg yo pa tiye yo. Lè pèp Kafou Fèy, m panse w konprann, anpil moun ki te sou rezo sosyo ka tande m, w konprann, te lage odyo sa. Lè pèp Kafou Fèy soti, w konprann, yo di, w konprann, nèg Gran Ravin ap sesi, ap vin sou lòt bò, m di pèp Kafou Fèy tounen lakay yo. Polisye ki fè sa pran responsablite l. Men si jounen jodi a m panse w konprann m t ap goumen a Tibwa. Nou vin chache yon lapè. M di a, si e wout la pou m koupe pou gon lapè, mwen m ap moute m koupe wout la pou nou wè si n ka jwenn yon lapè paske nou pa ka fè tout vi nou n ap goumen pou kisa n ap goumen, nou p ap goumen pou dwòg, nou p ap goumen pou anyen. Fòk nou ka jwenn yon solisyon pou gon lapè pou nou fonksyone. Pou tout moun ka fonksyone, evakye nan aktivite yo. Vrèman vre, ou konprann, nan kad dyalòg, dyalòg la se yon medikaman, pa gen anyen l pa fè. Nou rive, nou jwenn yon solisyon. Lè n fin jwenn solisyon la, m di aktris la, ou konnen polisye yo, lè n te monte anlè a, menm si nou pa t konnen kòmsi n te monte anlè a, n te anfas polisye yo, men ou konnen polisye yo, alèd de yo menm tou, nèg yo te vin anlè a, monchè, rele polisye yo, pale ansanm avè yo, si kòmsi nou fè lapè. Dayè, ou toujou anlè a, fòk ou ka pale a polisye yo nou menm pou nou ka fè yon lapè tou, pou tout moun ka fonksyone nan aktivite yo nòmal. Mwen menm mwen ka fè nèg mwen repliye lakay yo. Vrèman vre, Christa fè demach la, l voye nèg nenpòt 2 fwa kot enspektè a. Enspektè a di l p ap pale a bandi. Menm nèg sa yo pran moun sa, pran moun nan Savann Pechay, desann anba, desann kote m. La m pale ansanm a moun yo, m di moun yo, men reyalite, men reyalite. Pou polis, polis yo p ap janm fè lapè avè nou, paske se yo menm yo pral itilize pou goumen ansanm avè nou, pou biznis yo ka toujou mache. Paske nèg yo p ap dakò fè lapè nou, fè lapè avè nou, paske bòs yo p ap vle yo fè lapè ansanm avè nou. Paske fòk konfli a la pou nèg yo fè kòb. Paske jounen jodi a nou p ap goumen a ti bwa ankò, y ap toujou itilize polisye sa yo pou vin tire bal ansanm avè nou, pou yo ka fè nou parèt lèd, pou demontre se nou, se nou menm Gran Ravin ki pa bon. Kounye a la, pou yo ka fè kapital politik yo. Vrèman vre, pandan nan lè a, nèg yo, enspektè a toujou ap tire dèyè nèg mwen yo. Lè m rele Christa, m di men sa k fèt, men sa k fèt, Christa di, voye nèg li di a monchè, nèg yo la nou fè lapè a, nèg yo pa ap tire sou yo. Pale, pale, yo toujou di wi, se kay nèg yo t ap kase, se lòt bò, se sesi. Yo toujou vini ak yon bout pawòl. M di Christa, wè sa m te di w la, m di w vrèman vre, polisye pa konn fè lapè a bandi, se vre, men nèg sa yo pa polisye yo ye, se yon ekip bandi yo ye tou. Paske nèg sa yo se nèg patwon pran foure anndan lapolis la pou yo fè djòb sal pou yo. Nèg sa yo p ap janm dakò fè lapè ansanm avè nou. Si tout popilasyon sa, tout kay sa ki anlè nan Kafou Fèy, ki nan Savann Pistach, ou wè pou nèg yo nan mitan yon grap popilasyon konsa, ou wè nèg yo pa chwazi pou yo jere popilasyon an, yo pa dakò fè yon lapè pou popilasyon an, konprann, viv alèz pou nou tounen lakay nou, pou tout moun fè fòme kredi tounen lakay nou, ofiyamezi bagay yo ap vin pi grav. Paske, bal ap minim, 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 konfli ap kreye minim, minim, yon lè konfli ap vin yon gwo konfli. M di mwen menm, kòm m ap yon ti jan pa okipe nèg yo, pou m swiv tandans yo, pou nou wè an menm jistan pou nou ta jwenn yon vrèman solisyon. Tout moun ki fè tout demach nèt, pa janm gon solisyon. Enspektè a kanpe dan. Gen kèk grenn nèg, konprann, ki di yo se polis anlè a, w ap jwenn vrèman polis ki vrèman polis ki polis ki nan Kafou Fèy. Sa nèg yo ap fè a, yo pa ladan l. Yo endepandan nan sa k ap fèt la kounye a la. Se menm polis sa yo jounen jodi a ki pral rann lòt polis ki pa antre nan mouvman yo a viktim. Sa di menm polis sa ap tiye menm pwòp polis nan Kafou Fèy. Poutèt yo pa dakò mouvman k ap fèt nan Kafou Fèy la. Pou m byen di nou, nèg yo se yon baz yo konprann, yo kreye nan Kafou Fèy pou yo demontre yo konprann yo gen non, pou yo demontre yo konprann patwon yo ap travay, pou yo demontre yo konprann y ap fè travay lapolis, se pa vre, se pa travay lapolis k ap fèt nan Kafou Fèy. Jounen jodi a, tout nèg te konnen yo konprann nèg vilaj te al BBC. Lè nèg yo vin leve yon bwa kale, jis nan moman m pa wè ki enterè jounen jodi a pou nèg vilaj al BBC. Pou nèg Manno te chwazi monte BBC, pandan yon kote yo konprann ki byen poze, ki pa lan anyen moun, ki endepandan. M pa t wè rezon an. Kèk grenn jèn zòn nan, demontre nèg yo ki valè gran nèg ki ka gen anlè a, ki kòb yo ka fè tou, yo te pran yo mennen yo anlè a, se menm pwòp ti jèn zòn nan ki te mennen nèg vilaj lan BBC. Bagay BBC pa t revyen a Gran Ravin. Si bagay BBC pa t revyen a Gran Ravin, si jounen jodi a, nèg yo vin kanpe bwa kale yo, vrèman kot pwoblèm nan yo pral jere pwoblèm yo. Nèg yo kanpe bwa kale yo, yo di yo pral dechouke Gran Ravin. Nou tout te konn sa sou rezo sosyo a. Manchèt yo lan men yo, rache jèn fi, rache se sa. Kama egziste, se sa nou fè n ap peye jounen jodi a. Menm moun sa yo ki te ba nou manchèt jounen jodi a, ki te di pou n al batay anfas nèg a zam, Si n ap fè tèt nou travay, nou gon sizyèm sans lakay nou, n ap wè tout se moun ki rayi nou. Chonje m te di nou sa, lè Arab t ap ba nou manchèt, se rayi l rayi nou. Yo se politik nèg yo bezwen fè pou yo detwi nou, pou yo fè politik sou do nou. Lè nou tout fin mouri nan Kafou Fèy, y ap fè politik a vi sou do nou, ki p ap janm fini, k ap rete pitit an pitit. Nou menm n ap mouri nèt. Jounen jodi a, yo pran yon gwoup nèg, yo kreye yon baz ki di se polisye, se poutan manti. E m panse si yon baz vrèman reyalite, vrèman yon baz te anlè a, m panse se baz timoun zòn an li t ap gentan chache la yon solisyon pou nou. Se yon pakèt bann polisye ki te lan zòn an ki kite zòn an, ki vin bay lòt polisye nan zòn an konsèy, di y ap kouri apre nèg Gran Ravin. Y ap kouri apre nèg Gran Ravin. Bon nou toujou stil lakay nou, nèg yo pa janm vin lakay nou. Se nan Kafou Fèy yo rete yo di y ap kouri apre nèg Gran Ravin. Ou pa wè nèg yo nan tenten y ap pase nou. Ou pa wè nan betiz y ap pase nou. Yo fè nou pran lari a, fè manifestasyon. Nou pa lan fè lapè a ti vòlè. Nou pa lan fè lapè a bandi. Jounen jodi a, moun sa k ap met pawòl nan bouch nou, sa yo fè? Lè nou pran nou mete, lè nou pran n kase, n kase chèn nan ki nan kou chen m yo. Ou wè kòman n ap rele anmwe. Epi tou pandansetan mwen te avoka nou te nan enterè nou, ki t ap defann nou, ki t ap jere kèk sitiyasyon pou bagay sa pa rive kote l ye a. M fè tout apèl m konnen ki egziste pou sa pa rive la. Polis yo kanpe dan yo di yo p ap fè lapè. M rele nèg Pilat pale ansanm avè yo, yo di y ap pale ak kèk grenn polisye, yo di gon pòsyon polisye ki vle, gon pòsyon polisye ki pa vle. Sa vle di tout sa nou fè pou n wè si n a jwenn solisyon yo, polis yo kanpe dan. Poukisa? Jèn leswa yo, nan kòb patwon an ba yo, ba yo yo, chak nèg ki bat nay, yo ba yo 1000 dola chak swè. Epitou polis yo menm al dòmi nan kabann yo. Demen maten yo vin pran zam yo ankò. Bal nan bouda nèg la, bal nan bouda nou. E pandansetan, si nou te konnen nou t ap goumen a polisye, lè n te moute anlè a, nou ta met dife nan komisarya a, nou ta boule ti bakòp polis la. Lè yo te met dife nan cha, m pa ta fè etenn li. M pa t konnen m t ap goumen a polisye. M te tou senpleman m te konnen m te nan konfli ak Krisla. M di si konfli an dèlè se wout la pou m koupe pou ka gon lapè, ban n fè l. Jis nou te fè l lè tout nèg yo te moute do savann, m di desann mesye, paske m konnen nou konprann sa nou peze, desann, se pou se nou te bezwen se misyon wout la nou te genyen, jis n ap kanpe nan yon limit. Kote zam nou ka rive, kòm se nou ki te rive la pou n jere, ou konprann, pou n enpeche, ou konprann, machin pase nan wout la. Se te sa l te ye sèlman. Lè vrèman vre, lè m vin jwenn yon lapè a nèg Tibwa, nou fè nèg, nou pale, m pale ak Krisla, m di yo si nou fè lapè, fò ka rele polis yo pou pale ansanm avè yo pou fè yon lapè, pou m ka fè nèg mwen repliye lakay yo, pou tout pèp, pou pèp Kafou Fèy retounen. Krisla di l ap jere sa. Li voye moun al jere sa. Polisye yo pa dakò. Eske jounen jodi a se mwen k pa bon an? Eske se mwen k pwoblèm nan? Sa vle di ke fòk m ka toujou ap goumen pou m parèt lèd, pou m parèt pa bon. E pandansetan se mwen ki te gen sansib pou pèp Kafoufèy. Moun ki di yo se polisye nan Kafoufèy, moun ki di yo pran, y ap jere Kafoufèy, yo pa gen ankenn kè sansib pou popilasyon k ap viv nan Kafoufèy. Si tout fwa yo mete nou nan lari, yo ba nou manchèt pou nou vin anfas nèg a zam, m panse nou, e lespri nou gen, m wè konprann nou se yon bann moun kòmsi ki ilitre, ki pa t pase yon jou lekòl. Ayiti pa gen lekòl tou, m pa byen pale de lekòl. M panse si te gen lekòl Ayiti, gen kèk etid nou menm nan Kafou Fèy nou t ap fè l. Nou t ap leve kanpe pou n di non, sa k ap pwodui nan Kafou Fèy la, polis yo vin pwodui nan Kafou Fèy la, nou p ap pran l, pa t konn genyen l. Si nou te gon ti je, nou pa bezwen de, si nou te gon ti je nan Kafou Fèy ki te konn ap fè masak sou moun Kafou Fèy, se nèg ti la, se Ti Lapli an pèsòn a nèg ki te moute, ki te ba nou solisyon a nèg ti je, jounen jodi a, nou pa ka vin kanpe baz sa nan Kafou Fèy, nou ki nou se polisye, fòk nou ka chache yon solisyon, chache yon lapè, se lapè k ap bon. Nou youn, jounen jodi a, nou ka, yo ka fè nou al fè manifestasyon, pandansetan nou pa ka pale pou tèt nou. Yo ka met pawòl nan bouch nou jounen jodi a. Lè nou pran lari, Epi tou pandan nou pa ka parèt, nou pa ka pale pou tèt nou. Kou n al pale pou tèt nou, yo di nou se tout nèg Gran Ravin. Fòk nou ka pale bagay sa yo tou. Oubyen yo touye nou pou tout nèg Gran Ravin. Sa vle di pa gon pèp nan Kafou Fèy, ni yon òganizasyon nan Kafou Fèy ki ka diskite pou tèt li. Menm pou blag, l ap mouri. Sa vle di ke gen yon gwoup bandi k kanpe nan Kafou Fèy, yo di yo pral defann yo. Defann yo pou kisa? Nou di nou pral nan palè. Palè pou kisa? Si nou panse nou te renmen popilasyon Kafou Fèy, m panse depi lè n fè lapè a nèg Tibwa, m panse t ap gon lapè pou tout moun nan Kafou Fèy, tout moun Savann Pislach. Se paske nou menm, jounen jodi a, nou menm nèg Gran Ravin, nou pa gen ankenn enterè nan Kafou Fèy. Mwen m pa wè pou ki rezon, konprann, jounen jodi a pou m t ap goumen a Kafou Fèy. M pa wè rezon an. E fòk pèp Kafou Fèy konnen tou, se polisye Kafou Fèy ki di yo se polisye, se yo toujou ap anmède nou. Se yo toujou ap touye moun pou nou. Se yo toujou ap fè ta de bagay. Jounen jodi a la, menm polisye sa yo ki itilize nou an, tout ap mouri. Nan gè Kafou Fèy, m ap touye pi fò, m ap touye pi fò pou nou. Tout ap mouri. Paske yo fè nou, yo mete nou nan pozisyon, yo fè n ap rache pwòp tèt nou. Ti jèn fi nou pa wont, y ap fè nou met manchèt sou yo. Pandan konprann yo di yo se polisye. Rache pwòp moun pou moun Gran Ravin, pou moun Vilaj. Yo di moun sa yo se polisye. Èske ou panse yon polisye ka mete nou nan pozisyon sa pou n ap fè travay sa? Yon pakèt moun kanpe sou rezo sosyo, wi, bwa kale, bwa kale, bwa kale, bwa kale, bwa kale nan bouda bandi. Bon, kiyès ki pèp la? Se nou k pèp la. Se nou k gen moun k ap viv bò kote nou. Tout sa ap pase, tout sa ap pase nan lilit. Vitelòm ap bay, Vitelòm ap banm solisyon avè nou. Menm jan ou wè jounen jodi a nou kreye yon ta de polisye ki di yo ki pa al lekòl, ki pou mache kòmsi goumen a nèg geto, fè djòb misyonè, fè djòb pou nou. Y ap mouri agoch adwat. Jounen jodi a la e sèl mwayen yon polisye ka fè kòb. Kouchti l pa bon patwon, nèg fè apèl, konprann, fè patwon jere nèg, epi tou pou met lan cha, pou vin tire bal sou bandi. Lè patwon depanse 50 000 dola, se milyon l fè. Lè nou mouri, nou mouri nèt. Ou toujou tande plizyè entèvansyon t fèt. Kou bagay la pase mal, ou tande chèf de lapolis pa t voye moun ankenn kote, pa t voye moun nan misyon. Men lè bagay la pase byen, tout moun te konn operasyon. Tout moun ap monte sou radyo pou y ap bay bilan. Si nou vle konprann, n a konprann. Pèp Kafou Fèy, yon sèl grenn bagay m ka di nou. M pa t chwazi pale, men m chwazi pale pou jan m wè y ap itilize nou, pou jan m wè yo ap tiye nou, y ap detwi nou, y ap di e nèg Gran Ravin. E pa nèg Gran Ravin k ap detwi nou, n ap detwi pwòp tèt nou, paske nou pa gen lespri. Nou kite moun mennen nou kote yo vle mennen nou. Yo met kòd lan tèt nou, yo trennen nou, yo mare nou nan nenpòt chouk bwa yo vle. Se pa moun Gran Ravin k ap detwi nou, se nou k ap detwi pwòp tèt nou. Menm jan jounen jodi a, yo te chwazi ap fè nou pran jèn fi, pran jèn gason, rache pou di e moun Gran Ravin. Tout tip de moun mouri nan mouvman sa, pou di se moun Gran Ravin. W ap wè menm nèg Tibwa ki te vin ba konprann nou ranfò anlè a, menm nou menm ankò, e pa de moun Fontamara nou pa rache, e pa de moun Tibwa nou pa rache. Kisa yo ye pa nèg a zam. Epi tou konprann, touye moun pou initil, pou n fè patwon plezi, epi tou nou di n ap batay pou pèp. N ap batay pou batay la pou kisa? Poze yon polisye kesyon nan Kafou Fèy jounalis. Bon, m pa ka fin di Ayiti gen jounalis. Bon, jan m wè nèg yo ap reyaji. Jan m wè nèg yo kanpe la. Si lè Jovenel te mouri, pa t gen jounalis ki te reyaji. M pa byen pale, w konprann. M pa pale kòmsi gen jounalis Ayiti. Gen radyo ki pa t janm aktive. Kou m di sa, si nou vle konprann, n a konprann. Kou gen Bwa Kale a, Gen radyo ki an fonksyon 24 sou 24, pandan Bwa Kale. Pandan Kafou Fèy an fonksyon, w ap wè, konprann, gen radyo ki ouvè pou tout moun Kafou Fèy. Si nou vle konprann, n a konprann kot bòs nèg nan Kafou Fèy yo kanpe. Si nou vle konprann, n a konprann. E lòt lan, lòt odyo m pral fè a, e konprann, m pral pale, konprann vrèman reyalite Kafou Fèy la. Vrè, vrèman reyalite ki fè nèg sa yo, polisye sa, polisye sa vle di ke polisye sa k lan Kafou Fèy la, yo gon mèt, tande, yo gon mèt, e pa chèf de lapolis la, e pa Ariel Henry. E pa yon ta de lòt gwo zotobre, men yo gon mèt. Mèt la, li pa ni 10, ni 4. E mèt yo gen, li pa anpil. Tande. Pèp Kafou Fèy, si nou vle kale je nou, n a kale je nou. Si nou vle soumen nou, n a soumen nou. On sèl grenn bagay m ka di nou, si kòmsi nou bezwen solisyon vre, nou bezwen viv alèz, fè manifestasyon yo, mande polisye yo pou yo ret la yo menm, nou menm pou m fè tout nèg mwen repliye lakay yo. Sèl sa m ka di nou. A make yon pòl polisye yo vin tire bal sou nou ankò, l ap pi rèd. M pa konn kote goumen sa ap rive. Sèl sa m ka di nou, paske mwen m pa yon moun ki renmen anmède moun, nou pa, nou menm Gran Ravin nou pa chache moun kont. E pa pou rezon sa nou pa janm tande Gran Ravin ap mache pran zòn, gen zòn tèl kote, gen zòn tèl kote, gen zòn tèl kote. Nou toujou ret stil lakay nou. Konprann tout goumen n ap fè, nou fè l o goumen o milye lakay nou. Nou pa moun ki anmède moun ni chache moun kont. Se moun ki toujou ap chache nou kont, apre sa pou yo fè nou parèt lèd, yo menm pou yo parèt bèl, pou yo fè kòb a dyaspora. Gen anpil polisye la ki gentan lage lan Biden. Gen polisye ki rale zam sou polisye pou kòb dyaspora voye. Kòb la mal separe. Tout dosye sa yo m ap vini ak tout dosye yo pou nou. M ap lonmen non dyaspora yo pou nou e m ap bay yon konprann kòman vrèman reyalite goumen Kafou Fèy la fèt lè nou pran nou kanpe sou yon bit lapè. E si mwen kòmsi p ap gon lapè pou pèp, konprann p ap chache yon lapè pou pèp Kafou Fèy, nou p ap chwazi polisye Kafou Fèy yo chwazi di pou nou fè yon antant a nèg Gran Ravin pou nou tounen lakay nou, pou moun Kafou Fèy viv alèz, m ap denonse bòs nou e m ap denonse tout dyaspora ki konn voye kòb ban nou yo, m ap denonse yo, konprann. M ap denonse, m ap kòmanse lan 1 rive lan 2 pou moun yo vrèman konprann reyalite sa k ap pase Kafou Fèy la, pou yo ka konprann li. Paske jounen jodi a nou twò mechan. Si yon komisarya lan mas pèp, konsa pou n ap chwazi reyaji konsa, tiye moun, konprann, tiye moun jan nou vle, epi tou nou menm nou p ap jwenn santans nou tou. Anben, konprann, anben, sa vle di mouri a, nou e sèl nou ki ka touye. Sa vle di sèl nou ki ka touye, yo pa ka touye nou tou. Se sa n panse. Te gen yon goumen nan bò komisarya. Nèg yo pa tèlman jere komisarya non. Se yon kote ki rele nan abòdab, yon kay dyaspora ki gen gwo biznis. Se la wi, tout polisye te vin gonfle a cha pou y ap veye kay la pou pa twò retire bagay yo wi. Yo te kite komisarya, pa t mete si komisarya te egziste non. Se mwen ki wè sa, m di a mesye ba komisarya vag. Paske ou konprann, ou wè nèg yo e bagay pa yo y ap fè, se pa lapolis n ap goumen, ba komisarya vag. Vag. E sa k fè komisarya wè l te toujou egziste nan Kafoufèy. Se mwen ki te toujou ap kalme yon ta de bagay nan Kafoufèy. Men se pa polisye Kafoufèy. Polisye Kafoufèy la ap anmède nou kou bwa mare lan bouda yo pou yo kouri al mande ranfò met manifestasyon lan lari. Se sa yo la pou yo fè. Epi tou y ap fè mas kòb yo, konprann, pou yo lage yo lan Biden. Yon sèl bagay m ka di nou Kafoufèy, si n ap fè yon manifestasyon, fè yon manifestasyon pou di polisye yo pou yo chache yon antant pou nou viv alèz lakay nou. Paske konprann vrèman lè bwa mare, e pa kanpe y ap kanpe pou yo ba nou sekirite vre, e pa kanpe y ap kanpe pou yo ede nou jere vi nou. Se kouri y ap kouri. Paske si yo te konnen, konprann, nou te enpòtan nan Kafoufèy, e pa manchèt yo ta vin ban nou. E pa kouto yo ta vin ban nou. Ebyen, pil manch long yo, konprann, kanpe lan kwen, y ap ban nou manchèt, y ap ban nou kouto, pou nou vin goumen anfas nèg a zam. Ou pa wè ki kantite, konprann, nou menm ki mouri tou nan Bwa Kale. Chak lè nou vin rache yon moun mal, ou pa wè ki jan nou vin mouri mal. Sa vle di lapwofesi a k ap travay sou nou wi. Nou tiye twòp moun mal. Yo fè nou fè twòp, twòp krim. Jounen jodi a n ap peye l. Sa vle di gen yon bann moun ki nan Kafoufèy inosan k ap peye pou koupab. Paske mwen menm diran tan polisye yo kòmsi yo di yo se polisye. Si yo se polisye vre, m panse 2 de yo ka rele yo wi. Ariel Henry ka rele yo, ka pale ansanm avè yo. Gran Ravin pa anmède nou mesye, kite nèg yo an repo yo. Konprann? Chache w fè moun pèp Kafou Fèy, chache yon antant a nèg Gran Ravin pou yo viv lakay yo alèz, pou nou menm nou ka repliye lakay nou. Diran tan, konprann, nèg sa ap anmède nou, pèp Kafou Fèy nou pap janm alèz tande. Se sèl sa m te gen pou di nou, konprann, m pap tèlman avanse. Konprann, di lòt pawòl ankò. Nan pwochèn odyo m ap fè a, m ap pale plis bagay. Lè sa e pale m ap pale, e pa pale m ap pale pou pale non, m ap pale pou m denonse. Pou m denonse bòs nèg sa yo k ap, bòs nèg sa yo ki met tout moun sa yo nan pwoblèm nan, pou pèp Kafou Fèy la met grenn nan bouda pou n al rache bòs nèg sa yo, al kraze enterè yo genyen. Lè sa pou yo koumanse sou men yo. E sèl sa m ka di nou, pèp Kafou Fèy. Si nou vle pran responsablite nou a sa m di nou an, n a pran responsablite nou. Si nou pa vle pran, pran pawòl mwen pou levanjil, e nou k ap konnen. E JBP jan l pase, l pase. Sa ki mouri zafè a yo. Pase m pa janm renmen moun anmède m twòp. Pase m pran twòp pasyans pou nou. M pran twòp pasyans, tout sa yo, tout sa nou, tout sa yo fè m, nan kè sansib pou pèp Kafou Fèy. Lè sa e viktim sou viktim m ap genyen. Ke yo konprann pèp Kafou Fèy pa konprann polis yo, yo di yo se polis, yo pa vle chache yon solisyon pou nou nan Kafou Fèy, mwen m ap chache solisyon pou tèt mwen. Nou di nou p ap fè lapè a bandi, mwen m ap fè lapè a pwòp tèt mwen, oke. Sèl sa m te ka di nou.